Bondye beni nou. Kòman nou ye byeneme? E nou salye chak moun dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. E yon grann salitasyon a chak moun. Gen moun k ap di kote mwen fenk kòmanse travay la epi pou m kite sa, m pa kite sa ok. Nou la ak Jezi. Nou la jiskobou. Menm si ènmi an pa dakò. Nou la jiskobou. E n ap pwofite salye chak grenn moun, chak grenn abòne nou yo dans le nom de Jésus. Ou menm ki abitye tande nou, ki pako abòne, nou swete w fè sa, ok. E n ap salye Jean Frio, n ap salye Beline Michel, n ap salye Derex Mathieu, e n ap salye Jean Baptiste Manuel, n ap salye Sonson, n ap salye Tantann Celestin, n ap salye frè Dieunè Jean Baptiste, n ap salye frè Vladjimmy Faustin, n ap salye Diestrang Alessandre Joseph, n ap salye sè Ketly Henry, n ap salye sè Elène Adony, e n ap salye frè Lunès. Nou salye anpil moun, nou p ap ka fin site non, ok. Ou menm ki pa tande nou site non, pa fè jalouzi. Nou p ap janm ka fin site non. Le pli souvan, non nou site se moun ki fè kòmantè, ok. Depi w kite yon kòmantè pou nou, n ap toujou salye w. E jodi a, byeneme, mwen chwazi ban nou yon ti temwanyaj nan lavi mwen, sa Bondye fè pou mwen. Bondye poko fin fè pou mwen non. Paske m ap viv toujou. E temwanyaj pa mwen, temwanyaj pa m, temwanyaj pa m. Bondye beni w wi. Temwanyaj lan tèlman, kòman m ta di sa? Bon, le pli souvan, lè moun temwanye, gen anpil moun ki toujou ap kritike moun, ap pale. Bon, nou konnen nou menm lòm, sitou nou menm Ayisyen. Ok? E mwen sonje yon lè an 2010, pral 2011, ok? Sylvester avè m. Pandan ke mwen yon lajounen konsa, epi m kouche. Pandan m kouche, m santi yon bagay nan gòj mwen. Pandan m leve epi m krache. Lè m gade, mwen wè m krache san. Epi, pandan m wè m krache san, epi gen moun m ap eksplike kòman m santi m. Epi se konsa gen moun ki di m konsa ke ale lopital. Epi se konsa gen lòt moun tou k ap di m men remèd pou m fè. Epi se konsa byeneme pandan. Pandan ke. Pandan chak moun ap ban m opinyon pa yo. Ou konnen lè w malad, chak moun ba w yon remèd diferan. Chak moun ba w yon konsèy. Epi se konsa mwen, moun ki di m al lopital yo, ok, m just kwè nan moun ki di m al lopital yo. Epi m pa fè tèt di, sou 3 jou, m ale lopital. Lè m rive lopital, epi doktè konsilte m, yo voye m al fè radyografi pou lestomak mwen. Lè m rive, m al fè radyografi epi m pote l ale touswit, paske yo di m imedya. Epi m pote radyografi ale. Lè m pote radyografi ale, kisa m genyen? Mwen fè tibèkiloz. Bondye beni w wi. Mwen fè tibèkiloz. Ok. Tibèkiloz, tibèkiloz. M te konn wè moun ki fè tibèkiloz, men m pa t janm pran sa o serye paske M konnen yon seri de moun ki fè tibèkiloz fason yo ye, lè yo di ke, kounye a, yo di m fè tibèkiloz. Sa pa anyen. Non. Doktè a pa di m fè tibèkiloz. Li ban m analiz la pou m pote signo. Anpil moun la tande an palan de signo, nou tande an palan de sanatoryòm. Epi yo voye m signo di kote de Leyogàn. Lè m rive lakay mwen epi m ap eksplike moun yo, Se signo yo voye m. Gen moun ki kòmanse pran m mal, èske w wè sa m di w la? Paske yo konnen signo, men kòman de moun yo resevwa signo. Epi, gen moun ki gentan kòmanse ap fawouche m tou. Malgre m pa t nan okenn movèz eta. Jis m te pi gwo. M te gwo lontan. M te vrèman gwo. Epi. Lè m rive Signo, yo voye m pou m fè nan menm lopital la, yo fè analiz tout bagay, egzamen krache, tout kalte analiz. Epi se konsa, pandan ke la fè yon ti ekleraj plis, ok. M wè m yon jan nwa, eskize wi. Ok, lè m rete konsa li pi bon. Epi byeneme, lè m rive, m fè tout analiz. Epi m kwè sou 3 jou konsa, yo voye m al pran, m al chache rezilta. Rezilta, padon, kisa rezilta ye pou m vin etènye lopital la. Epòk sa, nou konnen 12 janvye te fèk pase, epi yo te, tout lopital kraze. Lè sa yo anba tant. E tout moun malad yo te ye. Men lè m ap rantre, premye fwa m ap rantre nan yon lye konsa, lè m rive, mwen wè kòman, pandan m ap pase, m ale lopital la, epi moun ki etène yo, m wè fason moun yo ye, gade, ti epòl yo kare, epi zo figi yo, cheve yo siwo, tout sa. Wi, moun yo te vrèman an movèz eta. Se lè sa atò mwen menm, mwen vin ap bay tèt mwen pwoblèm. Poukisa? Fason ke m wè moun yo ye a. M di Bondye, èske se konsa m pral ye tou? Paske fason m wè moun yo ye. M di, men, si yo konsa, epi mwen menm tou, se menm maladi m fè avèk yo. Èske se pa konsa m pral ye? Se yon sèl kesyon m t ap poze tèt mwen. Sa te ban m pwoblèm anpil. Epi lè m al chache rezilta, yo di m konsa ke pou mwen etène. Bon, se la yo, se la m santi m pa nan nòmal mwen. Lè yo di m pou m etène. Epi, lè yo di m pou m etène, m vin ap fè tèt mwen travay. Mwen di, bon, poukisa jan de moun sa yo, yo konsa, epi mwen menm, m pa nan menm eta avè yo, yo di m pou m etène. Kounye a m kòmanse ap fè tèt mwen travay. Epi se kòmsi m ta di w, e nou menm lakay Bondye, espri kominike an espri, men doktè a se pa, m mèt di se mè bay katolik yo. M pa ka di espri kominike an espri. Men se Bondye menm ki te vle fè m santi yon bagay. Epi pandan m ap pale nan lespri m, m ap di, poukisa moun sa yo eta sa? Yo etène epi mwen menm m pa menm jan avè yo vle pou m etène. Epi menm kote a mè a di, ou konn sa k fè depi moun soufri maladi sa nou vle pou etène? Paske gen anpil ka ki menm jan avèk ou. Gen anpil moun ki maladi a fèk atake yo menm jan avè w, nou voye yo lakay yo pou y al pran medikaman, yo pa pran medikaman an vrèman. Yo vin grav ata mouri, yo vin arive mouri. Li di sa k fè kounye a nou pran inisyativ. Depi moun nan, maladi a fèk atake l, li dwe etène. Se jis pou pita pou sa pa pi grav. Li di ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm dèske nou di w pou etène. Se paske lè w rive lakay ou, ou p ap pran medikaman an vrèman jan pou ta pran l lan. Lè maladi a fèk pran w vrèman, ou p ap nan menm eta a. Lè maladi a gentan fè efè sou ou, li di tankou jan w ye la ou menm. Pa gen moun k ap konnen si w fè maladi a. Si se pa egzamen ki pou revele. Li di se rezon sa k fè tout moun dwe, depi w fè analiz la sòti pozitif, ou dwe etène. Ok, la m vin santi m yon ti jan. Epi se konsa, kay mwen pa t lwen. Epi m retounen, M pran yon moto, m retounen, m al chache ti malèt mwen. Lè m rive lopital la, m vin avèk ti malèt mwen. M tounen yon kwen, paske, kòman? M bliye kòman yo di lè moun yo fè tibèkiloz la, wi. Yo gon fason mal yo konn trete moun sa yo. Epi, lè m rive lopital la, epi m ale pou yo al ban m chanm. Epi lè m rive, kounye a, mè a pran m, l al mete m nan chanm kote m pral abite, m mèt di abite. Epi gen de medam pa dwe wè m parèt, yo di, y ap pale antre yo menm. Yo di, apa fi sa avèk malèt, genlè etène l vin etène tou. Kounye a lòt la di, non monchè, jan fi sa gra la, kote w ta wè fi sa ap vin etène gen tibèkiloz. Kounye a la menm nan, lè mè a fin di m men kabann mwen, epi mè a vire l ale. Kounye a medam yo wè m chita sou kabann mwen. Epi gen youn ki vin kote m, li di, ey demwazèl eskize wi. Li di, men m wè w vini la, m pa wè pasyan w avè a. M di, se mwen menm wi. Li di, ou menm? M di, wi. Li di, e pa vre. Epi menm kote lòt la tande l ap pale avè m nan, lòt la kouri vini. Li di, ou menm, ou di e ou menm? M di, wi, se mwen menm. Epi, yo di m se pa vre. M di, men poukisa nou pa kwè nan mwen? Kounye a lòt la di, pa okipe l tande, ou konn Ayisyen, se konsa yo toujou ap pase moun nan betiz lè yo wè w yon fason. E donk, ou pa wè nan betiz fi a ap pase, ou pa wè se a moun li vini lopital la, l ap tann moun nan. M di, o, m nan menm kondisyon avè nou epi m ta chwazi pase nou nan betiz. M di, si w ta m ap chwazi pase nou nan betiz, konnen se tèt mwen m ap pase nan betiz tou, paske m nan menm kondisyon avè nou. Epi, lè sa a, lè m al lopital la, te blòk 3 zè. Epi lè wè l 4 è, 5 è, l pral fè nwa. Epi m tande y ap pale, yo di, genlè e li menm ki malad la vre, ou kwè moun nan pa janm vini. Men baryè fèmen, pa gen vizit ankò. Èske moun sa ap vini ankò? E li menm wi. Kounye a tout tonbe ap pale antre yo menm. Epi apre sa, nan nwit lan, lè yo wè m moute kabann mwen m kouche, kounye a yo tout vin zanmi m. Paske yo wè se yon tibèkiloz parèy yo m ye. Yo tout vin zanmi m epi n ap pale. Yo di, bon, sa k pase w, sa k ta di sa? Jan w byen gwo la epi se konsa pou w gen tibèkiloz. Li di mwen menm m pa kwè bagay konsa non. M di m pa t kwè tou mwen menm, m di m jis santi m yon fason epi m vin lopital. M pa santi anyen k ap fè m mal ditou zanmi m yo. M pa santi anyen k ap fè m mal. Jis m santi yon bagay nan gòj mwen epi m ale lopital. Epi pandan m lopital la, misyon rantre tout jounen. Sa k pi bèl nan istwa a. Lè misye yo vini lopital la, y ap se pa bay bay tout moun yo pa ban mwen. Yo di m pa malad, se moun ki vin aten de maladi m ye. Mwen pa malad. Yon premye misyon vini yo pa ban mwen, yon dezyèm vini yo pa ban mwen, yon twazyèm vini yo pa ban mwen. Kounye a gen ti medam yo di, oh poukisa w pa mande? Yo vin ap bay pou maladi yo pote, poukisa w pa mande? Mande. M di non m pa kab mande, men si m te merite, menm jan yo ban nou, yo ta ban mwen tou. Epi ti medam, lè moun yo vire pa ban mwen, ti medam yo konn di, men yon moun ki malad nou pa ba li non, nou pa ba li non. Epi moun yo di, non, fi sa pa malad. Medam yo di, wi, l malad, wi. Epi, lopital sa byeneme, wouch, chak fwa m ap sonje sa m wè. Ou menm wè Bondye mete w nan yon fason enplorab. Pa fatige kò w tande byeneme. Pa bay tèt ou pwoblèm. Ou menm ki nan yon difikilte, pa dekouraje. Se konsèy sa m pote pou nou jodi a. Otè a chante li di tout sa k rive m va sèvi m yon byen. Aksepte soufrans yo kòm si l te dou. Lè pwoblèm yo vini, dèfwa nou konn ap poze tèt nou kesyon, ap di poukisa se mwen menm ki nan tèl pwoblèm? Poukisa se mwen? Men fòk se ou menm menm. Fòk se ou menm menm ki pou ladan l. Ou nan pwoblèm nan, ou pa konn poukisa, men Bondye li menm li konn poukisa. Bondye konn poukisa w ap andire soufrans ke ou ye a. Ebyen, se jounen jodi a m vin ap reyalize lè m te Signo, se de esperyans Bondye te voye m al fè. Wi. Paske lè m lopital sa, gade. Moun mouri agoch adwat. Moun mouri, tout jounen w tande moun ap mouri. Epi moun yo pa gen lòt lè pou yo mouri a midi, a minwi pou yo mouri. Ou wè ka ou menm ki pa gen Jezi? Epi souple, ban m di w byen, lè m te Signo a, m te just al legliz, men m pa t konnen ki dousè Bondye gen ladan l. M pa t konnen ki gwosè Bondye sa te ye. M te al legliz sèlman. M te al legliz. M te konnen Bondye egziste, m al legliz. M pa t gen okenn konfyans nan Bondye. Ni m pa t konnen poukisa m te konn al legliz ditou. Men Bondye li menm li te konn poukisa. Lè m lopital sa, moun mouri tout jounen, byeneme, moun mouri. M potko, bon bagay m te tèlman pè moun mouri. M potko janm wè kote moun mouri devan m. Se pandan m Signo sa m wè ki valè moun ki mouri, kòman moun yo bat lakanpay. Tout moun sa yo k mouri a, sa w konnen k touye yo? Kout poud yo tann pou yo, voye maladi tibèkiloz sou yo. Moun yo pa gen tibèkiloz vrèman. Yo jis, ènmi an jis voye maladi tibèkiloz la sou yo, epi depi w gen tibèkiloz, ou Signo. E pa maladi lopital ou genyen. Kounye a, se pandan w lopital la menm, y ap pran w pi byen. Gen yon jèn gason m wè byeneme mezanmi, jèn gason ap rele anmwe tout jounen. Maten, midi, swa, jèn gason ap rele anmwe, y ap bat li. Ou pa wè ki, li di w y ap bat li, ou pa wè ki moun k ap bat li a, men li menm li wè ki moun k ap bat li, byeneme. Tout jounen l ap rele anmwe, men yo vin chache l, men yo vin chache l. Se te tout yon afè ekstwòdinè. Bagay la pa t dous ditou. Li te vrèman difisil. E leson ke m tire pandan m te sanatoryòm, se sa ke m pote pou nou, byeneme. Sa ke m tire, esperyans ke m fè, m ap pataje avèk nou. Nou menm ki di k ap sèvi Bondye. Anpil nan nou, nou di n ap sèvi Bondye se anndan legliz la sèlman. Nou pa sòti deyò a ditou. Gen nan nou k pa janm fè evanjelizasyon. Men kite m di w, lè w fè evanjelizasyon, li enpòtan. Lè w ale nan prizon yo, w ale lopital yo, li enpòtan. Pa bliye nan dènye jou a, Jezi Kris pral fè w repwòch, li pral di w konsa ke lè l te lopital la, èske w te konn vizite l? Lè l te grangou, èske w te konn ba l manje? Lè l te toutouni, èske w te ba l rad pou l mete? Oubyen si w fè yo tou, l ap di w lè l te toutouni ou te konn ba l rad pou l mete. Lè l te grangou ou te konn ba l manje. Li te lopital ou te konn al vizite l. Lè sa w pral di, Mèt, ki kote m te wè w? Lè sa l pral di w, Lè w fè sa pou yon pwochen w, se pou mwen w fè sa. Bondye beni w wi. Lè m te lopital la, byeneme, gade, m te santi, malgre mwen pa t, kòman m ta di sa, m pa t bay levanjil la valè, men m te wè te gen yon aparans ki fèt anndan legliz. Poukisa? Atravè fason moun yo vin evanjelize lopital la. Moun yo soti byen lwen, pandan m Signo gen yon gwoup ki soti Ozetazini ki vini fè 3 jou evanjelizasyon. Moun sa yo vini gade yo bay chak moun 20 dola ameriken. Ou wè lopital sa, pou manje yon bon manje. Se misyon k pou vini, se legliz ki pou vini, ki pou pote yon bon manje pou ou. Si w pa gen moun lakay ou k ap pote manje pou ou wi. Manje lopital la se yon vye diri. Ou konnen vye diri leta yo pa janm bon. Diri a yon fason rèd kou pikèt epi tou, gade, yo gon vye medikaman yo mete nan manje a, m tande se medikaman sa ki pou geri poumon. Mwen, m pa t janm ka manje bagay sa yo. Sant manje a sèlman ba w gwo tèt. Moun ki pa gen moun ki pou pot manje pou yo, yo manje yon bon manje chak 8 jou, ki se chak dimanch, legliz vin fè evanjelizasyon, fè bon ti manje pote pou ou. Ou wè gen moun k ap soufri sou konsyans ou. Gen moun ki lopital la, yo wè yo fè maladi a, fanm yo nèk vini yo lage yo. Yo pa konn anyen de yo. Yo nèk lage yo sèlman, yo vire do yo. Gen yon ti dam mwen te wè ki vini. Yon bèl ti pitit, gade men longè cheve ti pitit la, epi bèl timoun. Li te ka gen yon 18, 19 an konsa. Pandan m wè sè a ap vin avè m, m di, te gen yon kabann vid bò kote m nan, m di vin mete l la, paske m t apresye tifi a, pou fason m te wè l. Epoutan, ti pitit sa gade, li pa gen 15 jou a maladi a, li gentan fini. yo voye yon maladi tibèkiloz sou li, epi fanmi l menm nan k vini lage l lopital la, li vire do l. Li pa janm tounen ankò. Ti pitit la pa menm pran 8 jou l mouri lopital la. Lè pitit sa ap trepase a minwi, epi men kabann mwen, men kabann. Jan m pè moun mouri. Pitit sa kòmanse gade fè bri, l ap rakle, l ap rakle. Li pa janm dòmi, nou menm tou nou pa janm dòmi. Li sot sou kabann nan, l tonbe. Pandan l tonbe atè, li bat lakanpay, li bat lakanpay, li mouri. E lè nou leve nan demen maten, nou wè ti pitit la mouri, gade. Li pako gen 3 zèd, 4 èdtan mouri. Mouch a vè gentan plen ti pitit la anba kabann nan. Se kòmsi m ta di w se yon bagay ki byen detèmine. Tout mouch a vè yo plen ti pitit la anba kabann nan, men anndan chanm lopital la, ou pa wè yon grenn mouch a vè. Se nan demen maten lè nou leve epi timoun yo di, apa nou pa wè tifi a, li genlè gentan leve. M di jan l t ap soufri yèswa, ou kwè l gentan leve? Epi lè yo gade anba kabann nan, jwenn ti pitit la rèd. Mouch a vè gentan nan tout bouch li, nan tout tou je l. Epi tou, fwomi plen l. Yo vini, yo pran l, y al mete l gon depo lè moun yo mouri pou yo pran y al mete w sou 2 jou depi paran w pa vini, yo jete w. Paran ti pitit la pa janm pase lopital la non. Ki vle di se jete yo te vin jete l. Gen moun ki lopital la byeneme, yo preskri yo medikaman. Yo pa jwenn yon goud pou yo achte medikaman non. Yo pa jwenn yon goud pou yo achte medikaman. Yo pa genyen. Yo pa gen moun k ap vin vizite yo. Bagay la te vrèman, vrèman difisil byeneme. Pase lopital yo. Pa ret anndan legliz, goumen pou plas anndan legliz sèlman. Al vizite maladi yo. Yo bezwen prezans nou. Ale vizite yo. Lè nou fè sa, se pa pou yo nou fè sa non, nou fè sa pou Bondye. Yo bezwen prezans nou. Imajine w gen k lopital la k bezwen 50 goud pou y achte yon medikaman yo pa ka jwenn. Yo bezwen 100 goud pou y achte yon medikaman yo pa jwenn. Men si nou de twa nou sòti, n ale lopital yo, nou rive li mèt 25 goud, 50 goud nou ba yo, se algo l ye. Y ap santi yo kontan paske yo pa t genyen l. N achte de twa moso pèpè, n achte de twa sandal nou pote. Moun lopital yo nesesite tout kalte bagay. Ou wè lè m te lopital la, m pa t nesesite anyen. Gade, moun yo vini yo pote pèpè. Yo pote sandal, ah, papye beny, savon. Ou anndan lopital sa, se kòmsi m ta di w se yon makèt li ye. Chak moun gen gwo bifèt yo rèd. E se youn nan rezon k fè anpil moun te konn renmen al vizite moun sid yo paske yo konnen lè yo vin vizite w yo jwenn algo pou yo pot lakay yo. Tout sa w bezwen, ou jwenn li. Ou jwenn lajan, ou jwenn tout bagay. Poukisa? Si moun legliz yo pa t panse avèk moun lopital yo, kote nou t ap jwenn bagay sa yo? Se sa k fè m pran egzanp sa mwen menm. Mwen pran egzanp lan. Se yon bagay ke m viv. Moun lopital yo bezwen prezans nou. Ale vizite yo. Al vizite yo. Lè nou fè sa, Bondye renmen sa. Bondye kontan. Pa neglije fè sa. Se pa anndan legliz sèlman ou ka travay pou Bondye. Ok? Mete kò nan lari a, al evanjelize, al ede moun ki pa kapab yo. Menm si w pa gen nan men w. Dèfwa nou konn ret ap tann se lè men nou plen pou nou fè yon travay. Non, se pa lè men nou plen. Depi nou kòmanse fè travay la, Bondye li menm kounye a l ap fè aksyon. Gen yon panse ki di, vouloir c'est pouvoir. Depi w vle, se ke w kapab. Depi Bondye wè w gen entansyon an, li menm kisa l ap fè? L ap travay pou ou paske l wè w devwe pou fè tèl, tèl bagay. Ou wè mwen menm k ap fè travay sa, e pa mwen ki te vle fè l non. Ban m di w byen, si m ta vle vin sou YouTube la, ou kwè yon travay konsa m ta chwazi fè? Di m byen. E pa janm travay konsa m t ap chwazi fè. Non. Valè lòt bèl aktivite k genyen, e pa sa m t ap chwazi fè. Men Bondye li menm, Bondye vle sa, se Bondye, ou wè sa m ap fè a la? Anpil moun ap kritike m, Bondye li menm, Bondye gentan ban m nòt. Ok? Depi sou 2 videyo m lage, Bondye gentan korije kaye m. M sonje m t ap ban nou temwanyaj la nan yon videyo pase. Wi. Bondye gentan note pou mwen. Zafè w menm si w ap pale m mal, si w ap kritike m, m pa ba w pote gaz pou mwen. Sa m ap fè a la, m pa fè l pou ou. M fè l pou Bondye. Se Bondye m vle fè plezi. Ok? Nan tan nou ye la, si w di w ap fè yon bagay se pou fè lòm plezi, ou p ap janm fè anyen ditou. Paske devan lòm pa gen anyen k bon. Ou pa janm fè yon bagay ki bon devan lòm non. Ou te mèt fè 99 bagay. Ou mèt fè 100 bagay. 99 bon, yon sèl pa bon. Y ap kritike w pou yon sèl grenn ki pa bon. 99 ou te fè a pa anyen. Bondye beni w wi. E la pou w wè ki ka w. Si w ap chache fè yon bagay pou fè lòm plezi. Non. Pa chache fè lòm plezi. Nan dènye jou a, se pa lòm ki pral di w mete w deyò chen l pa rekonèt ou. Ok? Se ti konsèy sa m te pote pou nou byeneme. Fè Bondye plezi. Pa fè lòm parèy ou plezi. Pa gen anyen w ap fè pou ta fè lòm parèy ou plezi. Paske lòm pa janm satisfè. Ale vizite maladi yo byeneme. Yo bezwen prezans nou. Ok? Yo bezwen prezans nou. Ke Bondye beni nou, n a kwaze nan yon lòt videyo.